Nou wè pwoblèm peyi a gen la jodi a? M panse peyi a bezwen yon fanm ki pou deboule peyi a kote l ye la. Peyi a bezwen yon fanm ki pou retire l kote l ye la a. Paske m konnen kisa manman vle di, manman se èt ki gen plis sansibilite a. Donk jodi a peyi a ap soufri, donk li bezwen yon manman, pou n pa di li bezwen manman yo pou kapab wete l kote li ye la a. Donk pou sela, n ap mande pou n kapab bat yon gwo bravo, menm nou menm la n ap bat li pou tèt nou ankò, pou n kapab, yon fason pou n kapab di bòn fèt a tout manman yo. En ma qualité de président FON, ki se Fédération des Organisations du Nord d'Haïti, e nou konnen se yon obligasyon, e puiske nou konnen tankou nou te di l deja sa manman yo reprezante, donk nou pa t kapab kite dat la pase, menm lè pa gen gwo mwayen se vre. Men nou di, moman sa yo yo enpòtan. Lòske n ap òganize, ebyen fòk nou teni kont de baz la. Ebyen, se pou sa, jodi a, premye lanse nou avèk manman yo. Byen ke n pa gen grand choz ke n ka ofri, men minimòm ke n ka ofri a, se te regwoupe nou ansanm pou n kapab kòmanse pa familyarize nou e fè n santi ke nou se yon may. Donk, nou chak ki la gen enpòtans nou. Jodi a, li genyen moun ki ap manje kòden, li gen moun ki ap manje chou a, li gen moun se poul la, li gen moun se aransò a, men nou tout nou se yon sèl. Nou tout nou se manman. Donk nou chak genyen enpòtans nou nan zye sosyete a, anndan òganizasyon yo e sesi se avèk enpòtans sa ke n genyen an ka pral pèmèt ke nou koabite nou ansanm pou n kapab bay fòs a zouti òganizasyonèl ke n mete sou pye yo, ke se swa tout divès òganizasyon ki prezan la, ebyen, e sa k pa gen chans pou la jodi a tou, ebyen, se ansanm, atravè sansibilizasyon, fòmasyon n a pral gen pou n fè yo, ebyen, pou n kapab wè kòman nou kapab wete peyi a nan twou ke li ye la. Wete peyi a nan twou ke li ye la, ebyen, se chèche byennèt nou. Chèche byennèt nou, se chèche byennèt pitit nou, pita pitit nou, ebyen lè sa a n ap di ebyen se byennèt peyi a. Lè sa a n ap kapab viv nan yon peyi pèzib kote ke gen sekirite, gen lapè, e gen lasante, gen lenfrastrikti, gen lamanjay pou tout moun kapab viv alèz. E mwen pa sèl, e m pral pwofite prezante nou e yon echantiyon anndan komite e fon an ki la ansanm avèk nou, petèt n ap kòmanse familyarize nou ansanm avèk yo. E nou konnen i gen ki pa gen chans pou la, kòm yo te gentan planifye avèk lòt òganizasyon ki ap jere, men nou te tyen kont ke nou genyen e yon ansanm ki la ansanm avèk nou jodi a.